Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Mwen vrèman kontan pou m avèk nou jodi a nan yon lòt videyo. Jodi a mwen pral montre nou kòman pou nou prepare yon pomad pou nou ka idrate cheve nou, pou nou kapab penyen, pou nou kapab nouri cheve nou, san ke nou pa oblije use ni petroleum, ni vaseline, ki se de bagay ki nefas pou cheve nou, ki se de bagay ki pa pote anyen pozitif nan cheve nou, puiske yo pa rantre vrèman nan fib cheve an. Pou n prepare pomad sa a, li sipè fasil, nou ap bezwen 3 pat lalwa, nou ap bezwen 150 gram de beurre de karite. Epi, si nou pa konn sa ki 150 gram nan, se tankou yon bokal edmi de beurre de karite Love Afro ap vann nan nan dimansyon sa a. Epi, nou ap bezwen lwil maskriti, nou kapab itilize yon lòt lwil tou, si nou vle. Fòk mwen di nou resèt sa tou, se yon resèt ki bon pou timoun, se pomad ideyal pou nou kapab penyen cheve timoun. Epi, n ap bezwen blender, n ap bezwen yon ti po pou nou kapab mete l, n ap bezwen yon kwiyè, eksetera. Epi n ap bezwen yon ti kras dlo, yon ti kras, mwen di byen yon ti kras, paske nou pa jis bezwen l pou nou kapab blende lalwa. Pou kòmanse, n ap lave lalwa a byen lave, epi n ap koupe tout ti epin ki akote l yo, tout ti pikan yo. N ap koupe l an ti mòso, epi n ap mete yon ti zwit dlo nan blender an pou nou kapab blende lalwa sa a, paske nou p ap retire ni po an, ni jèl la, n ap use tout lalwa a antye, n ap pwofite de tout lalwa a. Piske lalwa a gen anpil dlo ladan l, nou pa bezwen mete anpil dlo paske l ap difisil pou melanj lan kapab rete avèk yon teksti ki plizoumwen agreyab si nou plen dlo, sinon se dlo sèlman ke li ap ye. Lè nou fin blende lalwa a byen blende, nou ap mete nan yon vè, nan yon vè. N ap mete beurre de karite an, n ap mete lwil maskriti an. Si nou use yon lòt lwil, n ap mete lòt lwil lan. Aprè, n ap mete lalwa nou te blende an, ke n ap pase nan paswa. N ap pran dlo an, nou pase l nan paswa, nou pran dlo a, nou mete nan vè lan. N ap mete yon chodyè sou dife, nou limen l, nou met dlo ladan l, aprè sa nou mete vè sa chita ladan l, pou li kapab fonn tout bagay ki ladan l yo. Lè yo fin fonn, n ap brase yo byen brase, n ap kite yo vin di ankò, jan nou wè nan foto an. Nan ka pa m, mwen te mete l nan frijidè pou l kapab di pi rapid, paske mwen te anvi fini. Lè ke li fin di, byen di, nou ap pran l, nou mete l nan blender. Nou ap blende l pandan yon ti tan, li ap vin redwi tankou beurre de karite ankò. Epi, nou fini avèk resèt la. Nou ap jis pran pomad lan, nou mete l nan bokal, epi n ap wè li parèt jan ke li parèt la. Bon medam, se te tout sa nou bezwen fè pou nou kapab jwenn pomad sa a ke nou pral use pou cheve nou, pou cheve timoun, pou cheve gason, pou cheve tout moun. Si toutfwa nou te renmen resèt la, pa bliye nou ka toujou pataje videyo a avèk lòt moun, refere moun nan videyo m yo. Nou kab gade tout videyo m yo sou YouTube, sou Love Afro by Love Osiris. Epi, si toutfwa ou bezwen pwodui Love Afro yo, ou konnen ke ou kapab jwenn yo anfas Delma 95, nan Game Studio Haiti. Epi, si ou nan lòt peyi, ou kapab rele m oubyen ekri m yon mesaj. Nou konnen kijan nou kapab jwenn ansanm avèk mwen. Moun Sendomeng yo tou, se Ayiti pou nou rele. Donk, anfèt, se te tou sa mwen te pote pou nou. M espere ke videyo a fè nou plezi e ke nou kapab use li pou nou kapab alafwa nouri e idrate cheve nou, paske beurre de karite avèk lalwa, avèk dlo ap idrate cheve nou. Lwil avèk beurre de karite an tou ap nouri cheve nou. Donk, d'une pierre, n ap fè de kou, d'une pierre deux coups. Donk, m espere ke nou pral eseye l. Si toutfwa nou fè l, kòmante, di m kòman sa te ye pou nou. Mwen renmen nou anpil, mwen voye anpil bizou pou nou. N ap wè ankò nan lòt videyo. Bye bye!